Street niggas. Lari for life. Jodi a se chans pa misye. M wè misye ret la ap genyen nou la. A wè m gen misye san lastik. Jodi a e chans li. Lè nou te kenbe m, nou te souse m. Panse w ap ka lave yo la. M wè tout pati misye. Gade pou wè. Tout pati misye se ji l ap fè. M fè ji. Enben sa e chans misye. Enben sa e chans misye. Men, bay donk. Bò lari a se la m jwenn vibe, se la k gen fanm k ap bwas, dilè bòz ak nèg ki hot. Nèg polis met sou li s ap chèche pou prizon. O se misye entèl entèl tanpri menn vin di m non. Se konsa koute a pale lè l vle fè mare w. Dayè ou konn prensip lari pa kite nèg vin pyeje w. Fanm k ap pase kapòt toujou renmen fè zen, sa k ap wè grenn agase nan lòt ki fè. Ou pa wè misye fon pati 50 grenn lastik? Jwe, jwe. 200, 200 grenn. Nan blòk mwen an gen nèg ki move tankou lyon. E se konsa tou w ap jwenn gen sa ki poze pou don. Gen nèg ki veye madanm yo k ap bwas, gen sa k ap vibre nan lè a yo di son grenn. M pa janm pèdi nan jwèt. M konn tout geto, Kè m sou biskèt mesye. W ap gade pou wè la. Gen filozòf an menm tan li gen Ebyen ok. M ap wè. M pap gen. Bravo, bravo. O m fè ji. Min. Yo fin avè l. Enben misye chans li. Jouk li jou papa. Gade jouk li jou. Jis kase ji atè. Mwen ta 3. Gen sa k ap fimen bòz, e gen sa k ap rale gwo dwòg. Gen sa k ap fè zak, se pou yo ka won, e gen lòt tou k ap fè aksyon pou yo ka gen non. Sa k pa gen kran, li pito antre, li fè prizon, se machin l ap lave. Gen matadò, gen tchoupatou nan liy nan yon ti djo k ap kwaze an. M pa nan tete sa avè w non men. Fò mwen gaye bagay la tou, kounya la gaye, gaye. Fè ti je bon mesye. Kawotchou, kawotchou n ap fè. Yon pwent kole bon. Kawotchou n ap fè. Kawotchou n ap fè. Vini cheri. Vini. Misye. Mesye respè a. Anben pou yo voye nou. Yo vin vann, vin vann, vin vann. N ap achte yo. N ap achte. Kounya la depi m pati, tout vwazin nan pati al fè bagay pa l epi yo kite m nan lakou a pou fè tout ti bagay. M pa fè bon depi m pase vini yon gran kou la, mwen ka fè tout travay sa yo la. Se la li ye li lage m nan maten. Lavi a se sa. Nèg lari k ap jwe zo, sa k ap lave machin yo lage sa pou yo. Misye gen. Depi avan misye ap fè di misye gen chans pa l. W ap vann ou, w ap vann ou kredi, papa. Sonje m te vann ou kredi avan. Bò lari a se la m jwenn vibe, se la k gen fanm k ap bwas, dilè bòz ak nèg ki hot. Nèg polis met sou li s ap chèche pou prizon. O se Lave veso sou kont mwen, pase twal mouye sou kont mwen, bale sou kont mwen. On sèl bagay yo pa ban m fè sèl manje. Lòt moun fè aparans twòp. Se lari a k manje sa. Sa w ap genyen la jodi an? Street niggas. M ap genyen w tou, gason. Lari for life. Bon, mwen abitye genyen w. Pou tout nèg geto. Bon, se avan nou te. Yeah, tout nèg k ap jwe zo. Ebyen, jodi a la, m ap fè w kriye nèt. Mesye, sa k pase, mesye? Anfòm, wi. Anfòm, wi. Vini, cheri. Vini. Yo deplase, men. Deplase, papa. Misye vin fè m ap pale, men nèg la fè je, men. Deplase, papa. Deplase, frè. Deplase, retire kò w la, papa. Ok, mesye. Ale, frè. Tou ap pèdi deja, nèg. Manje nèg yo la jodi. Ou pa al fè misye tou fè je a gen chans misye pot pou misye. Eh, la blag pou sa, 10 dola la. Men sa k rete a. Yo, mesye, nou pa sipoze kouri dèyè nèg la konsa, non. Bon, nèg la vin pèdi, ap vin fè m pèdi lasik mwen menm. Non, monchè. Non. Ou genlè, ou Jodi a ka pa chans nou. Hein? Ou genlè pa vale lasik ou pran atè a la. Non, m ka pa pran. Tout jou chèch, tout jou nèt. Pa mwen konn jwe lasik ou konn genyen mwen. Yo, ou pa ka pouse m konsa. Nou ka nan plas nèg la tou. Nèg la ka rive l pa gen paran. Li ka. Ou ti sezabri misye ye. Anben l kapab pase l pa gen paran. Anben misye vin rele ba l grenn gonm. Ou wè m ka nan kad la? Ou ka pa ka nan kad la, men ou gen paran. Misye, e gonm li te mande m wi. Achte m fèk sot achte yo frè. Anben m te ka ba l anben. Se kòm fò m kouri dèyè nèg la mwen pa rete non. Anben oke. Oke, jodi a e chans pa w. Kite m mwen m a vin dèyè yon lòt lè. W ap vin dèyè yon lòt lè. Epi pa gen pwoblèm. Chak jou. Yo wè, ou wè pwoblèm mwen wi Bondye. Ou menm nèg sa, depi maten ou leve w ap krap krap, moun ap dòmi ou ple, ou peche moun dòmi. Vin jwenn mwen. Gade mache. Pran pòz ou pè baton. Kòman ou redi sou mwen konsa? Depi maten ou leve w ap krap krap a yon bali, w pa konnen m ap dòmi. E pwòpte m ap fè. Lè w fè pwòpte w ap plenyen. Sa w ap di? Anben e pwòpte m ap fè depi maten nèg la leve l pati la. Kòman ou pa konnen se yon pwens li genyen? Wi, sa m pa t konnen non matant. Jodi a konn sa. Anben sa w vle m fè la? Depi ou pa fè afè w byen la m ap voye w nan peyi w. Anben pou m ap bale mezanmi, sa pou m te fè ankò? Lè fin bale epi benyen timoun yo. Benyen chyen an tou. Ok. An kounya yo ogmante travay mwen, menm chyen ladann tou. Ah mezanmi. Matant, m grangou wi mwen menm. Pwòp ou sa. Ah, kounya menm chyen ladann tou. Ah. Depi m di w grangou, pwòp ou sa. Anben grangou m grangou. Ou benyen chyen an deja? Talè. Sa, ki bagay talè sa? M ap fin bale la avan. Ou pa konnen pou fè tout travay yo plop plop? Wi. Vini chyen. Mwen menm se moun touye l pou mèt li wi. Vini chyen. Vini. Ou pi mal pase m mwen. Kèt. Fò m ta vire kot Kimi an. Lè m vini m a benyen chyen. M konnen l pral ban m kou mwen m ap. Jodi a m ka soti de tou avè l jodi a. Vire kot Kimi. w ap fin touye m nan lari a la. Pa monte m pa redesann. Lavi, m ap pran kouraj. Jan m wè m ap pase mizè a la, si tout fwa ta gen yon moun ki pi mal pase m, konnen moun sa pa ret yon segonn pou l mouri. Pa gen pwoblèm. O Jezi, ki la w retire m nan soufrans sa la? Nan kalamite sa m ap pase la. O Jezi. Pran kouraj. Oh. Oh, sa k gen la menm? Apa m pa wè w dòmi? Ah, monchè frè m. Tèlman santi m pa bon la menm. Ou pa bon? Oh, grangou fè m grangou. M poko pran anyen depi maten tou non menm. Kilè pou m al pase w menm? Bon, ebyen matant ou pa fè manje lòt bò a? Ah, manzè olye l ban m manje baz, manzè ap repwoche m menm. E talè ankò menm m ap ba li menm. Manzè soti baz deyò a l ap vin pale nan tèt mwen menm. Li menm arive ban m benyen chen yo kounya. Ebyen menm. Ebyen, eh, eh. Pa dekouraje menn. Oh. Ou konn lavi a e konsa l ye. Oh. On kou dous, on kou cho. Monchè, fwa sa resi pi cho wi menn. Sa e bon lanfè a. Nan matant w ap ba w benyen chen? Benyen chen kounya la. Pa ba w manti, depi maten m pa pran anyen non. Depi maten baz, m gentan leve a 4 è di maten menn. M ap lave kay la, bagay sa yo menn, epi m pap ba li menn. Epi l ap repwoche m ankò wi frè. Men mwen, m pap ka rete la non, fò m sot deyò a m al brase. Mwen t ap sot desann menn. M pa ka rete chita la non. Desann, kot ti madanm ou ba, manzè pa janm pa kite rès manje leswa menn. Li pale ankò, li jete yo frè. Manzè pa janm pa ap jete manje non. Ala tout Ok, pa gen pwoblèm. Men ou sispèk n ap jwenn yon bagay kanmenm? Chak jou madanm sa jete manje. M poze nan ti fouchet sa. M ka mache la ankò non menn. An ap rive. Dat sa menn ou di ou pral yon kote menn ou pa janm vle ale menn. Woy, pito m chita menn. Pa santi m byen menm non frè. Gèt. Sa w gen la, vant ou k ap fè w mal? Vant mwen bro, vant mwen. Ah, men antouka menn, matant ou an mechan anpil wi menn. Woy, m di w menn manzè fè m benyen chen yo menn. Li di wo e chen yo pou m benyen, aprè m fin benyen chen yo pou m benyen timoun yo menn. Epi manzè ap plede joure m met dèyè l ankò wi menn. Matant ou an mechan anpil menn. Imajine w ou rete ansanm avè l. Lè l fè manje l ta ba ou. Ah. Men pou ki rezon l pa ba ou? Li pa ban mwen epi l ap repwoche m ankò wi menn. Mechan, mechan. Li bay chen yo plis valè pase m frè. Ah. Ebyen nou p ap dekouraje, n ap pran kouraj. Dekouraje menn. Osi gen pou rive baz, mwen espere n ap rive ansanm frè. Lavi a e konsa l ye. Jodi a gen dwa e li k ap byen pase. Demen maten e sa lavi a ye menn. Dekouraje frè m. Pa dekouraje pou mwen. Ah, lavi a e konsa l ye menn. M santi m pa bon, bon pa bon anyen. Oh, bon, e mwen menn, depi yè m pa, depi N avanse menn. Depi yè m pa pran anyen non menn. Depi yè m pa manje. Ann avanse kay dam nan. Talè n ap fon ti poze la toujou. Ay, m pa konprann anyen menn. Bon, ou konn ki bò m pral jwenn yon ti bagay la m pase nan bouch mwen. Kòm ou di ou gon dam anlè a. Wi menn, sa ki rèd la menm, matant la fè manje menn. Ou konnen l ta ban mwen, li pa ban mwen. Bondye wè. Ebyen, jan mwen la, jan mwen la, m miyò pase w mwen menm ki bò lari a. Lè m rete la, m jwenn yon moun ki pase, li ban m yon bagay. Men ou menm, ou avèk matant ou, lè l fè manje, l pa ba w anyen. Li bay chen valè pase w. Wi nan men n ap ret bò lari a ansanm frè. N ap ret bò lari a. Moun ta pase l ba nou. Ah. Ebyen men, e reziye pou n reziye nou men. Lavi a e konsa l ye men. Reziye m deja papa. Se pa sa k vini. Yo, ou gentan fè travay manmi yo deja? A kiyès w ap pale konsa frè? Avè w m ap pale. M pa konn sa w ye non mwen. M pa konn sa w ye non. Anben pitit manman m. Pitit manman w ye? Anben ou pa gen dwa ap rele nan tèt mwen, e pa ou ki mouche m la non. Men kòman misye ap pale avè w konsa? Bagay la sot kote soti tou tou cho tou pou ap vin rele nan tèt mwen. Pa fè m tete sa. Si m ret lakay nou, e move lavi k fè m sa, pa rele nan tèt mwen baz. An, m ap pale avè w e sa w di? Kisa w tande m di a? Sa w di a? M ap di manmè avèk ti sanzabri sa w vin poze la. Sa e nan ou menm frè. Misye ap pale avè w konsa. E konsa yo menm, yo tout lakay la baz de yo pran m pou kòmsi pase twal mouye lakay yo frè. Atò ti piti sa ap pale lèd ansanm avè w tou. Oh, mezanmi depi yo lakay la, li k chèf lakay la ye menm. Ah, e menn fò w reziye w men nou konnen e konsa lavi a ye. Oh, reziye a se ou nou frè men timoun sa m pa ka kite ap konsa avè m konsa non. Ebyen menn kote l wè w la? Li ka al di manman n sa menn. Lè w rive, lè w rive anlè a, manman gen dwa al koufè w anba kou w. Ann ale menn, nou pral pase kay dam nan konsa nou ka al lakay la menn. Kote w wè l ale la, depi m fout vil tande yo la baz. Lè m rive makak m pral fè la. Ale menn. Ah. Kèt mesye! E pa dat m peye machandiz sa. Nenpòt 60 mil dola machandiz menn. Machandiz pa janm pa vin jwenn mwen. Bagay sa ap touye m. Si w wè m mouri konnen bagay sa ap touye m. Mezanmi, dat sa. Ah monchè. Lè w gen tout kòb sa deyò, ou prèske pa gen somèy, ou pa ka dòmi non. Finalman, ban m swiv. Se swiv pou m swiv pou m wè kòman sa pral pase. Lè fini, ou pèsekite tout jan nan peyi sa. Hein? Gad on peyi tou pa bon, pa gen aktivite, moun pa ka byen viv nan peyi. Ou pran timoun ou fè sakrifis ou voye l pati hein ou voye ti gason w pati li rive lotbò a li ta poze sanl li viv li travay pou l ta ka ede w tou yon peyi tou pa bon kounya pou l fin rive se kòl lap bat hein mache bat ti blan kounya m pa konn sa m pral fè se degaje pou m degaje pou m fè l antre e anvan yo depòte l bon sa pou m fè hein mwen m pèsekite anpil lòt demwazèl la menm rive m tande l pa renmen lòt bò bon mezanmi sa resi twò rèd pou mwen li pa renmen lòt bò a e tounen l ap tounen pou lè yo tounen yo vin fè pil nan vye peyi sa hein. Peyi lanfè sa mwen la. Yon peyi ki pa gen vi, pa gen inyon. Ki avanse timoun nan pral avanse nan peyi sa? Ke si l te ret lòt bò. Sa se yon pèsekisyon. Antouka, m sou kont mèt la. Men li konnen. Avanse non, mesye. Nou te konn la, te ka ban nou ti djòb kòmsi lè w bezwen jete fatra. Ou ta ban nou la, ou ta ban nou ti monnen. Jete fatra ou di m la. Wi, e maten nou nan lari a, nou pa gen fanmi nou. Kòmsi fanmi nou bliye nou, nou pa gen anyen. Timoun byen kanpe tankou nou pou nou di pou m ban nou jete fatra, mwen m pa gen kè sa. Men bon, se sitiyasyon, nenpòt sitiyasyon lavi ap koz sa. Nenpòt travay ou ban nou la, nou pa gen pwoblèm n ap fè. Ooh sa touche m anpil paske pitit menm pitit ou pap menm viv an Ayiti hein. Pran fason bagay bagay la demen maten nou pa konnen nap mache anpil moun pa lonje men ba nou. Anben kòm m te gon ti fatra dèyè a la gon bokit wi wap wè bokit la la konsa nou mèt jete fatra epi lè nou vini vin a bokit la mwen map jere nou pou nou ka al chèche yon bagay pou nou amize nou paske m pa gen anyen men m ka ban nou kòb. Pou nou al amize nou. Ben nap vini madan bòs. Ok. M kòmanse santi m soulaje men map fè ti kòb la. Elas! Mèsi peyi m. Pou bon timoun sa yo ap malmennen nan eta sa. Hein? Kounya yo vin mande m pou yo jete fatra. Bon mwen menm, se pa ba yo m pa ta ba, e pa ba yo m ta ba yo jete fatra. Men mezanmi, m oblije ba yo al jete l epi m a ba yo yon ti kòb pou yo al degaje yo. Bon sa pou m fè? Humm.